Baby. Kòman nou ye guys? Welcome, welcome. Jodi a se anivèsè. Mwen kontan pou m fè videyo sa. Mwen gon bann bagay ke m bliye. M pa ka stop kamera m byen. M pa konprann. Mwen e se fè kè m kontan. Chak ane m toujou fè ti lòt pou fèt mwen. M te di m pap fè anyen ane a. Kòm dabitid, konpè nou pa vle kite sa pase. Mwen pa pote m byen. An espri, mwen pa ok. Konpè nou te cho, m di a m pap sòti, m pap sòti. Alò mari sa, li di lap met, fòk li mete kè kontan nan mwen. Men, m pa konn kote lap mennen m, men nou prale guys. M pa filme anpil, m te sipoze gentan rive wi guys. Jounen an te vrèman, m tèlman pat sou sòti. Nan m ap gentan ba nou yon story aprè. Prèske rive, n ap wè. M pa konnen, ok, m prepare, m prepare, yo di m konsa, men ki sa ke m ap gen pou m al fè. M prepare rad m fòk timoun yo. Lavi manman. Wè si w gen yon timoun, a ou fè yon dezyèm timoun ankò, m konseye w reflechi, ok? Men kòm m pati bloup blap, lavi a vin vrèman konplike. Rete branche. Where's our grand? Huh? Where's our grand? Hola. Hola, Li. ¿Cómo están todos? Konn dòmi pou kò w, san w pa jwenn yon tete, tete, tete. Alicia? M ap bay tete. Ok. Ok, no hay luz. M rive guys, so nou pral desann la. Kote m ye a? E, yon ti limyè wi gen la. Kanta Dada. Dada. Daddy. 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 Chouchou, chouchou, chouchou. Pran li a. Ou manje kounya. Ou manje kounya. Kote m pran la? Met yon ti wòb guys. Se pa konsa non, m tap, se rad m te mete pou mwen ale nan espas m prale a, epi apresa pou m te abiye m byen bèl pou m al manje. Men malerezman nou rive twò ta, m oblije rete konsa, m gon ti wòb ya sou mwen. Tcha. Men la men. Ann al non. Ou pa mete m nan videyo. Ou pa nan videyo? Ah, se bon bebe. Linda. Si. Ay. Li fè frèt. Ou bèl wi, Lil. Se tou bèl wi. Eh, èske m videyo? Alicia demwazèl. Ya, ándate, vamos. Ay. Happy birthday. Happy birthday. Ati, ale, Aliyah. Aliyah. Ati, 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 ati. Happy. Ati. Nou resi rive kote m t ap vini an. Oh my God. M poko menm gad kote a non. M santi m ap renmen l. M ap ba nou yon tour. Kamera m pral dechaj. Sa fè kèk jou m pa fè jan ti videyo sa yo. Aswè a m di ban m fè yon ti videyo konsa. Good morning. Ti dekorasyon. Chanm, chanm. Klozèt, se pa de klozèt nou pa gen, men, oh mon Dieu. E la se yon douch. Ahí voy a dormir. No, esto fue mi habitación. Yeah. Non. Si. Klozèt toujou. Planchas. Sa se douch prensipal la, m panse. Yo tout sanble. Ban m montre nou yon vista. Ban m monte. Ooh guys, Alisha gentan pran yon chanm. Alisha di sa se chanm ni. Hola. Hola, hija. Hola. ¿Cómo estás? Bien. Dame un beso. Un beso. Te quiero. Ah, ya, me voy entonces. ¿Eh? No. Oh guys, anfen. Alia ap dòmi toujou. Malgre mwen pat vle vini, li pral tonbe. Kè m pat kontan. Oy. Men, alafen, m fini pa kontan. Mwen repoze m la. Oh, m ap pran poul paske m gen pou m refè chanm mwen an. Konprann? Ti bagay sa yo. Pou m refè chanm mwen an, yon ti jan modèn. Chanje kabann mwen an, chanje anpil bagay. Mete bagay nan mi an tou. So yeah. Nou te sot manje epi nou tou ap fè yon tou nan espas la. Se tout bagay ki gen. Gen bagay toujou wi, gen pa nan, jis pa anba. Men m di nou te monte, de preferans pou nou te kapab wè gen anviwon 2 pisin, gen idromasaje, gen plizyè bagay anndan, gen sauna. Anfen, anfen, al si w peye kòb ou a, w ap just flotal anpil bagay. Lè m rive nan espas sa, m te vrèman kontan paske mwen ap fè yon teras deyò a, m ap pran poul. Nou pa janm konnen, m te renmen pi fò mèb yo, dekorasyon yo, tou sa guys. So, rete branche, gen anpil bèl videyo k ap vini. Oh, nan restoran n t ale a avan, manje yo te vrèman gou, vrèman bon, akèy 10 sur 10. Ah, depi nou wè m di nou li bon, li te bon guys. Rete branche sa lòt piscine ki gen anlè a. Sa vle di si w al fè yon 4 jou, yon 5 jou la, w ap enjoy. Alia k ap kouri vin jwenn mwen. M mete ti bagay sa, m mete yon. Alia. Alia. Ye. Yani. Hein? Video. Mi princesa, mi ángel cielo, está aquí en el azotea. Wow. Baby, dime por qué tú eres tan bella, de dónde eres si te acuerdas, porque lo que veo es un ángel del cielo que está perdido y mi corazón late rápido. En tus ojos me he perdido. Por favor, dame algo de tiempo porque quiero disfrutar lo que siento que no te perdiste rápido. Ya 9è maten la, nou sot pran petit déjeuner, desayuno. Nou fè yon tou, nou fè ti mache, nou fè ti relax nou. Kounya la, li nan 11è yo, pou m ap fè lè pou m kapab al resevwa kado fèt la. M te konnen paske yo te voye l pou mwen depi avan sa, pou m te prepare m, pou m al enjoy. So, m gen randevou a 2 zè, li nan 11è la. M pral fè yon ti repoze. Epi apre sa, pou m ale. La poko gen solèy. Mwen te rive nan espas la vrèman ta paske mwen te achte yon bikini. Imajine nou yo kite alam nan bikini an, mwen pa t avèk bouleta pou m t al chanje l, m te oblije kouri al achte yon lòt bout anlè. Mwen rive, mwen te gentan pran masaj apresa pou mwen al enjoy mwen nan pisin nan. Pisin nan li idromasaje pandan w ale lan, ou konprann, w ap byen rilaks ou. Epi apre sa, mwen, m konnen, m te pou kont mwen, m pa t ka filme. Bebe ki tèlman konnen m bliye kamera m tou. Li tèlman bezwen m fè ti videyo, se fè ti kè m kontan, li pot telefòn pa l la ban mwen pou tout tan m ap fè anviwon 2 zè, prèske 3 zè tan m t ap fè anndan an. M al pran is, m al nan sauna seko, m al nan sauna vapò. M te vrèman, vrèman enjoy mwen. M te pou kò m, m pa ka fè videyo. Men nou konnen, m renmen, e m pa renmen pibliye moun konsa, kòmsi lè m nan espas m ap filme moun, m pa feel sa ditou, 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 m ap filme pwòp tèt pa m. Se konsa, e sauna a kalò, a vapò l epi seko a, li cho tou, ok. M te pran tout epi apre sa, m al chanje, mwen met rad sou mwen, m bwè yon enfisyon epi apre sa, mwen monte, bebe t ap tann mwen anlè a ansanm avèk timoun yo, guys. Se te meyè kado ke m te ka resevwa pou fèt mwen, guys. Ok, apre sa mwen monte pou m al jwenn timoun yo. E ane pase, zanmi m kòmè m te fè yon rezèvasyon pou mwen. M pa t gen chans ale, se bebe m te voye al pran l, men ane sa bebe remèt mwen kado m, ok, m kontan sa. San konte li te ban m kado ane pase, jis kounya m poko janm ouvri kado a, guys. Byen pase. Get chicken. Chicken. Carne. Rana. ¿Le sirvo sopita a la bebé? Para aderezar el sartén. También tenemos tteok de arroz rellenas de queso. Y por mientras voy a dejar Yeah. Para seguir la panceta. Y ssamjang, que es una combinación de soya, nueces, sésamo y ajo. Sí, vas a colocar un poquito de pescado. Comemos de un solo bocado. Tratemos de que sea de un solo bocado, si no, no pasa nada. La idea, chicos, es jugar con los diferentes sabores de las carnes, de las salsas, ¿ya? Súper. Entonces, yo les voy a dejar esa carne por acá ya lista. ¿De qué? Yeah guys, so li fè 10 è yo la. M sot benyen. M pa t ap filme yon bon ti tan. Bebe t ale nan randevou spa l te gen pou l t ale a. Ou konn nou avèk timoun yo, nou te dwe ale a nou de. Men, nou vin pa ka ale. Sa l jwenn nan bagay kontwòl sa, konsa jis papa. Hey! Jis mwen mesye. Kounye a la guys, so m pral manje, m pral bwè soyu. Sa fè lontan, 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 mwen te anvi bwè yon soyu. Lontan sa guys. M pa gen pye kamera, m gon ti pye la. Li pa vle rete kanpe. Li trè ba. M ap pase l nan tab paske gen timoun dezòd. Non! Tout sa k nan men l li jete. Frekant. Kounye a, ay. Toujou l ap bay moun kou. Ban m mete l atè de preferans. Li fè m pale. Nou konn tande yo di nou konsa, pi piti pi rèd. Non! Non! Toma. Men nan sa m ye la guys. Sa se soyu a. Lontan lontan sa. Yo vann sa 7000 peso. M pa konn se nan blòk restoran ya oubyen se konsa l dwe li vann menm, men m pa konnen non men m konn t al achte 2. M ap goute yon ti kras pou mwen. M tande l fò. Oh my goodness. And sa se bibimbap, kimbap, salsa avèk hot dog la. Avèk sa k anndan. Aprovar. Oh, mwen vin gon lanmou pou. Mami. Celestine. Salsa. Bon, salchicha, karòt, pepino, ze. Mwen ba ankò. M pa konn sa l ye. M ap manje. Premye vè konbyen? N ale si Dye ve. M poko janm te di konsa, mele m mele. Es hora de irnos. Nos vamos, chicas. Mwen fè videyo pou mwen di m m sa sou Alia ke make yon. Di m sa k pase w. Nou te prale lakay nan fè yon ti videyo, guys. M te oblije mete menm rad la paske m te fin met yon rad sou mwen. Alia lage yon bagay sou mwen, guys. M te vrèman sal, m te oblije mete ti wòb sa ankò pou m tounen lakay mwen ki pa deranje. Nou fè ti videyo, nou fè ti foto, lè nou te gen pou n ale nan kou. Epi, vwala mes amours, n ap rewè ankò pou yon lòt videyo. Rete branche, trè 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 byento. Pa bliye abòne, bay videyo sa yon ti pous ble, kòmante.